Bonswa tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? Dabitid sou paj Plezi Kreyòl, nou toujou wè m an staff, jodi a mwen pou kò m, mwen vin prezante nou yon show ki se Brase Lide. Brase Lide a se ansanm de kesyon m ap poze w, ou ka reponn nan kòmantè, mwen menm m ap bay avi pa m nan yon pwochen videyo. Pou m kòmanse, kesyon mwen pote pou nou jodi a se, si ou leve ak grann ou, grann ou fè anpil sakrifis pou ou lè w te ti chabon, voye w lekòl, ba w manje, li pran swen w. Menm grann sa a, ou ta leve nan nwit, ou wè l ap transfòme. Transfòme a l ap chanje po, li lougawou. Sa vle di, l ap manje timoun sou katye a. Kisa w t ap fè? E w renmen grann sa a anpil. Èske w t ap kenbe sa sekrè, ou t ap di tout moun sa sou katye a? Èske w t ap gen kè tiye grann sa? M ta renmen pou nou ta di m kisa nou t ap fè. Pataje opinyon nou avè m sou paj Plezi Kreyòl lan, pa bliye abòne, like, pataje. M ap di nou mèsi anpil, bye, bizou, tchaw!